Bondye beni nou. Bonjou, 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 bonjou. Bonswa, bonswa, bonswa. Se sè w, zanmi w, sè Fanette ki live nan lè sa ansanm avèk ou. Depi w anba live sè Fanette la, se live ki santi bon. Ki moun ki ka kanpe nan plas mwen pou glorifye le nom du Seigneur? Maladi pa ka kanpe nan plas mwen. Non, dekourajman pa ka kanpe nan plas mwen. Maladi pa ka kanpe nan plas nou, gloire à Dieu. Mwen salye nou dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mwen salye ou menm ke zye w klè jiska nan lè sa ansanm avèk nou. Ke le Seigneur kontinye beni nou, ke le Seigneur kontinye fè nou gras. Nou santi fò ke nou pou nou te pase bay 3 grenn vèsè, 3 grenn vèsè pou ou menm ki ap soufri anba yon maladi, anba yon doulè, e le Seigneur te enspire nan nou menm pou nou vin pataje 3 grenn vèsè ansanm avèk ou e 3 fòm de priyè ke w kapab fè pou ou menm k ap soufri. Byen ke m te kòmanse fè ti videyo sou TikTok la, mwen wè kòm m kòmanse fè li koupe, m di bon banm monte fè yon ti bout live, men m pap rete, m pap rete. Prete avèk, prete atansyon avèk sa, pou ou menm k ap soufri, pou ou menm fanmi, manman, fanmi papa, oubyen fanmi grann lanse kondanasyon, lanmò, kondanasyon pou fè vi w ap soufri, pou fè vi w ap kriye, pou fè vi w nan maladi, ebyen aprè lè w fin tande 3 grenn vèsè sa yo, epi w ap kenbe yo pou w kapab rantre nan lapriyè danble, epi w ap jwenn solisyon, w ap jwenn delivrans nan sa ke w ap travèse a. Amèn. W ap jwenn solisyon nan sa ke w ap travèse a, paske w ap se yon Bondye ki gran, yon Bondye ki pwisan, yon Bondye ki mèvèye, yon Bondye ki agreyab, yon Bondye ki tou prèt a fè tout bagay pou ou menm. E sèlman fè l konfyans. Pa bliye pataje ti bout videyo sa avèk yon fanmi w, avèk yon zanmi w, avèk yon kowòkè w. E pafwa lè nou malad, lè w rive kay doktè, premye kesyon doktè a poze w, èske manman w te fè tansyon, èske papa w te fè tansyon, èske grann ou te fè sik, èske granpapa w te fè sik, èske papa w te fè sik, èske manman w te fè sik? So, yn fwa ke w repete a bouch ou, wi manman m fè sik, wi papa m fè sik, wi grann mwen fè sik, enben se nòmal tou ou menm kounye a pou eritye maladi sa, pou eritye maladi sa, pou tou aktive maladi sa nan lavi w. Men yn fwa ke w konnen lapawòl, apati de lè w fin tande videyo sa, apati lè w fin tande nan lè ke w vin sote sou li a tou, nou salye w menm ki la ansanm avèk nou nan live la, nou salye w, e like li, pataje l avèk yon zanmi w, avèk yon fanmi w, ede yon fanmi w a resezi l pou l sispann soufri anba maladi k ap fè l pase yon move moman. Premye grenn vèsè, kòm mwen te di w m p ap rete, premye grenn vèsè, sa mwen mande w pataje l avèk yon fanmi, ede yon lòt k ap soufri jwenn li. Premye grenn vèsè, epi premye priyè ou pral fè. E w ap di konsa ke Women 8 vèsè premye, Women 8 vèsè premye, kounye a, nanpren okenn kondanasyon pou moun ki fè yon sèl kò avèk Jezikri. Kounye a, pa gen okenn kondanasyon pou moun ki fè yon sèl kò avèk Jezikri. Epi lè w fin repete grenn pawòl sa a, epi w kounye a w fè deklarasyon de fwa, avèk lafwa, avèk asirans, avèk yon fèmte, ke w fè deklarasyon sa a, epi w di, mwen anile tout kondanasyon lanmò, mwen anile, alelouya, tout kondanasyon maladi ki te pwononse sou lavi mwen, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mwen anile tout kondanasyon lanmò, tout kondanasyon maladi ki te pwononse sou lavi m, sou lavi pitit mwen, sou lavi mari m, sou fanmi m, nan ministè mwen, mwen anile yo o non de Jésus-Christ de Nazareth. Epi kounye a ou kòmanse priye, ou kòmanse mache, ou kòmanse mache nan kay la, ou kòmanse priye, di Seyè mwen deklare tout kondanasyon lanmò, tout kondanasyon maladi ki te pwononse sou lavi mwen, mwen anile yo pa lespri, pa lafwa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mwen anile yo, mwen anile yo, au nom de Jésus, mwen pa aksepte yo, mwen pa resevwa yo, dans le nom du sang versé de la gloire de Jésus. Epi ou kòmanse priye, ou kòmanse mache nan kay la, ou kòmanse priye, ou kòmanse mache nan kay la, epi viktwa anba kondanasyon lanmò ki te sou lavi w la, libète anba maladi ki t ap twouble w la, dans le nom de Jésus de Nazareth. Nou ale nan dezyèm vèsè ankò, epi ou di, selon Matye 15, vèsè 13, ou di, selon Matye 15, vèsè 13, Jezi reponn yo, si se pa Papa m nan syèl la ki plante yon plant, yo gen pou yo derasinen li. Si se pa Papa m nan syèl la ki plante yon plant, yo gen pou yo derasinen l. Epi ou menm, ou ranmase lafwa w, ou resezi, ou ranmase fòs ou, epi ou menm ki kon boul nan tete, paske w ap plede moute desann kay doktè, W ap plede moute desann kay doktè, yo wè boul nan tete w, boul nan tete goch, boul nan tete adwat, epi w kòmanse fè deklarasyon, di mwen menm Letènèl dèzame, pouvi ke pawòl ou fè m konnen, depi se yon plant, alelouya, depi se yon plant ki plante, e pa Bondye k plante plant lan, li ap derasinen l. Di mwen menm Panèt Joseph, ou site non pa w, mwen derasine tout boul nan tete, o non de Jezi de Nazarèt, mwen derasine fibwòm, mwen derasine kis, alelouya, dans le nom de Jésus de Nazareth, boul nan vant, boul anba kè, kèlkeswa kote w gen boul la, nan tèt, nan kou, nan do, epi w di o non de Jezi, mwen derasine w, mwen derasine w avèk tout rasin, dans le nom du sang versé de la gloire de Jésus, ou di tout boul, tout boul k ap leve nan kò mwen, soti ak tout rasin, dans le nom de Jésus, mwen kòmande tout boul k ap leve nan kò mwen, mwen derasine w, alelouya, avèk tout rasin, tout boul k ap leve nan tete, mwen derasine w avèk tout rasin. Poze men w avèk sou tete w, di tout boul k ap, alelouya, tout boul k ap leve nan tete mwen, mwen derasine w avèk tout rasin, avèk pouvwa Bondye, o non de Jezi Nazarèt. Epi w fè konsa w di boul nan do, amèn. Kèlkeswa kote w gen boul la, ou konn kote w gen l. Si se bò kou, ou poze men w sou li, di Senyè, pawòl ou fè m konnen nan Matye 15 vèsè 13, alelouya, si se pa Jezi ki di, si se pa papa l ki plante plant lan, yo gen pou yo derasine plant sa. Di Senyè, ou te fè m, ou pa t ban m boul nan tete, ou pa t fè m a fibwòm, ou pa t fè m a kis. Mwen deklare ke fibwòm nan rache avèk tout rasin, ke kis la rache avèk tout rasin. Di mwen deklare fibwòm rache a tout rasin. Mwen deklare boul nan tete rache, rache, rache a tout rasin. Dans le nom de Jésus, boul nan kou, boul nan tèt, kèlkeswa kote w gen boul la, epi w di rache avèk tout rasin, derasine w nan lavi m, derasine w nan lavi m, avèk le sang de Jésus, avèk pouvwa Jezi ki ban mwen, mwen derasine w, mwen derasine w, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Se pou gen lafwa, se pou gen asirans, e pou gen yon fèmte, e pou gen lapawòl an men, pou konn kòman pou kanpe pou batay. Hein? Lè w al kay doktè, doktè a fè yon dyagnostik, li di w gon boul nan tete, e pa pou leve kriye, se pa pou leve pè. Non, pa bezwen pè. Pa bezwen pè. Avèk lapawòl an men, Letènèl gen pou fè doktè sa sezi. Paske chant la di gade yon Bondye, gade gwoson Bondye, mwen etone devan pwisans ou. Amen. Mwen etone devan pwisans ou. Avèk boul sa doktè a te baw dyagnostik lan, wap retounen, lap chèche boul la, lap mande w what's going on? Epi ou va di konsa, I don't know what's going on, but God knows. Amen. Gloire à Jésus. Je ne sais pas ni comment ni pourquoi, mais Jésus l'a fait. Amen. Jésus l'a fait. Epi ou derasine tout maladi k nan kò w. Amen. Epi ou derasine tout jèm de maladi, paske wal kay doktè, ou konn ki maladi ke w gen. Si se tansyon, si se sik, di derasine w a tout rasin nan lavi m. Amen. Si se tansyon ou gen, di derasine w a tout rasin. Si se sik, di derasine w a tout rasin. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kèlkeswa fòm maladi a vini an, ou gen pouvwa, ou gen otorite pou derasine l. Dans le nom de Jésus de Nazareth. Sonje mwen ba w Women 8 vèsè premye. Pa gen okenn kondanasyon pou moun ki fè yon sèl ak Jezikri. E pou di pa gen okenn kondanasyon, tout kondanasyon ou anile. Mwen menm, e pou site non, di mwen menm Panèt Joseph, o non de Jezi, mwen anile kondanasyon lanmò, kondanasyon maladi, kondanasyon maladi te fè sou lavi m, sou lavi pitit mwen, sou lavi mari m nan fwaye m nan ministè m. Ou site non, non frè, non sè, non manman, non papa w, ou di w derasine yo. Alelouya, dans le nom de Jésus. Amen, gloire à Dieu. Pa gen kondanasyon lanmò pou ankò, pa gen kondanasyon maladi pou ankò. Dans le nom de Jésus. Alelouya. Gloire à Dieu. Epi nou sot ba ou ankò. Amen. Gloire à Jésus. Kapte ekri vèsè yo. Paske lè w ap li yo, se pou kapab konnen ki vèsè w ap li. Bon, Matye 15, vèsè 13. Jezikri di konsa, si se pa Papa m ki plante plant lan, yo gen pou yo derasine plant lan. Amen. Gloire à Jésus. Enben, lè w al kay doktè, doktè di w gon boul nan tete, Jezi te bò tete, li pa t gen boul ladan l. Di, Seyè, pouvi ke pawòl ou fè m konnen, depi se pa papa w ki plante plant lan, plant lan gen pou l derasine. Mwen deklare ke boul sa derasine. M deklare ke fibwòm sa derasine. M deklare ke kis sa derasine. M deklare ke tansyon sa derasine. Ke sik sa derasine. Ke tèt fè mal sa derasine. Jenou fè mal sa ke l derasine. Kote w gen maladi a, site l, epi di l derasine o non de Jezi. Fè deklarasyon avèk lafwa, avèk asirans, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Epi w ap temwanye la grandeur de Dieu, la fidélité de Dieu. Amen. Dènye grenn vèsè a, ki se 3 vèsè m te di m ap ba ou, epi 3 fòm de priyè. Mèsi ou menm ki like videyo a, kontinye pataje l, ede yon lòt, ede yon lòt. Di pitit vin pran otorite sou maladi ke w ye a. Vin pran otorite sou kansè sa. Vin pran otorite sou fibwòm sa k ap ba w pwoblèm nan. Vin pran otorite sou kis sa. Vin pran pwoblèm sou boul nan tete sa. Vin pran otorite sou tansyon, sou sik lan k ap ba w pwoblèm nan. Paske lapawòl se pou nou. Amèn. Sa se eritaj pa nou Bondye kite pou nou. A e pwomès ke Bondye ba nou. Tande dènye grenn vèsè a ki trè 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 enpòtan. Sonje mwen di w ke lè w parèt kay doktè, yo mande w, manman w te fè sik, papa w te fè sik, epi w reponn, wi. Imedyatman w di wi, ou menm ankò ou aktive l, ou menm ankò w asepte eritaj la, ou menm ankò w dakò l, paske manman w te fè l, paske papa w te fè l, paske grann ou te fè l. Alò, èske grann ou te fè tansyon? Èske gran papa w te fè tansyon? Hein? Èske manman w te fè tansyon? Èske papa w te fè tansyon? But let me tell you something, guys. Ban m di w yon bagay. Menm lè manman m te fè tansyon, menm lè papa m te fè tansyon, men mwen menm, o non de Jezi, m pa eritye l e m p ap mouri mò tansyon. Menm lè grann mwen, gran papa m te fè sik, mwen menm mwen p ap mouri mò sik paske m pa eritye l. Depi w pa eritye l, ou pa ka eritye l. Depi w di non, ou pa dakò, ou pa ka eritye l. Amèn. Ou pa ka eritye l. Ann al gade nan 1 Pyè chapitre premye vèsè 18. 1 Pyè chapitre premye vèsè 18. Pataje l, pataje l, pataje l, pataje l. Depi w abòne a paj sa ou p ap regrèt. Depi w tonbe sou live Sè Fanette yo, ou p ap regrèt paske w ap jwenn yon grenn mo kanmenm pou w kapab fè wout la, swa ak maladi, swa avèk detrès, swa avèk depresyon, w ap jwenn yon grenn pawòl kanmenm a la glwa de Dye. 1 Pyè chapitre premye vèsè 18. Tande sa, pataje l avèk yon moun ou konnen ki malad, k ap soufri lontan, youn ki sou kabann lopital, youn ki nan nursing home kounya, pataje l avè l. Di pitit, repete pawòl sa yo non avèk lafwa, avèk asirans. Leve men dwat ou, repete grenn pawòl sa yo. Alelouya, glwa a Dye. Di Women 8 vèsè premye, pa gen okenn kondanasyon pou moun ki fè yon sèl ak Jezikri. Di epi fè deklarasyon, di mwen deklare, mwen fè yon sèl ak Jezikri, alelouya. Kondanasyon lanmò pa pou mwen, kondanasyon maladi pa pou mwen. He, alelouya! Di, alelouya, glwa a Dye, mwen anile yo, mwen anile yo, mwen anile kondanasyon lanmò, tout kondanasyon maladi ki te fèt sou lavi mwen, mwen anile yo pa Lespri, pa lafwa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amèn, glwa a Dye. Epi lè w vire ankò, ou vire nan Matye 15 vèsè 13, glwa a Jezi, kote Jezikri di, se pa papa m ki plante yon plant, yo gen pou yo derasine l. Li se pa papa m, amèn. Li se pa papa m ki plante yon plant, yo gen pou yo derasine l. Alelouya. Li se pa papa m ki plante yon plant, yo gen pou yo derasine l. Epi m pa konn kote w malad la, li se nan jenou, li se anba ti vant ou, li se nan matris ou, li se nan ovè goch, li se nan ovè dwat, li se fibwòm, se kis, ou poze men w papa, ou di gade, maladi sa e pa lè papa m ki plante l, e pa Jezikri ki plante l, mwen kòmande w derasine, derasine o non de Jezi, derasine o Jezi, li se boul nan tete doktè di w genyen, epi w poze men w sou sen an, ou di derasine o non de Jezi, derasine, derasine, derasine o non de Jezi, kèlkeswa kote w gen lan, kèlkeswa fòm maladi a, ou gen pouvwa, ou gen otorite, si w pa t konnen w gen pouvwa, ou gen pouvwa, si w pa t konnen w gen otorite, ou gen otorite pou derasine maladi a, paske pyebwa pa Bondye plante plant sa, yo gen pou yo derasine l, enben w gen pouvwa, ou gen otorite pou derasine l avèk tout rasin, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alelouya. Dènye grenn vèsè a, tande l. Dènye grenn vèsè a, pou ou menm ki konnen, woy, grann mwen te mouri ak kansè, m pral mouri ak kansè. Woy, manman m te mouri ak kansè, m pral mouri ak kansè. Woy, gran sè m nan mouri ak kansè, m pral mouri ak kansè. Non! Non! Menm lè kansè te tiye gran sè w la, l pa ka tiye w. Menm lè kansè te tiye manman w, li pa ka tiye w. Paske w pa eritaj. Amèn. Ann al gade 1 Pyè chapitre premye, vèsè 18. Bondye retire nou nan lavi san sans nou te resevwa nan men zansèt nou yo. Bondye retire nou nan lavi san sans ke nou te resevwa nan men zansèt nou yo. Nou konnen, alelouya, nou konnen sa li te peye pou sa. Nou konnen sa li te peye pou sa. Se pa t avèk bagay ki ka pèdi valè, ka pèdi valè tankou lajan ak lò. Nou konnen sa l te peye pou sa. Nou konnen sa l te peye pou sa, li peye san l pou sa. San l, li asepte san l koule sou bwa Kalvè pou sa. E pa lajan, se pa lò, men se san l li te peye pou l retire nou nan bagay san sans zansèt nou te kite pou nou. Epi kounye a ou menm, sa w konnen lè w fin fè, lè w fin repete grenn pawòl sa, ou di, Senyè, Senyè, selon 1 Pyè chapitre premye, vèsè 18, ou menm ki te retire nou nan tout vye bagay san sans, zansèt nou te kite pou nou, epi w di mwen menm, Panèt Joseph, ou site non pa w, amèn, glwa a Dye, ou di mwen refize tout eritaj maladi, tout eritaj lanmò, o non de Jezi, mwen refize tout eritaj maladi, tout eritaj lanmò, o non de Jezi, epi m pa konn ki eritaj maladi, fanmi w te vle pou aksepte, fanmi w te vle pou aktive, si se eritaj kansè, di m pa, mwen refize aksepte, alelouya, mwen refize tout eritaj kansè, mwen refize tout eritaj fibwòm, tout eritaj emoyid, tout eritaj tansyon, tout eritaj sik, mwen refize yo, mwen refize, alelouya, mwen refize yo, hey, mwen refize yo, alelouya, thank you Jesus, amen. Thank you Lord. Mwen refize yo. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Pandan w ap tande m nan mèt leve men w anlè, ap repete l amèn. Di Senyè, selon 1 Pyè chapitre premye vèsè 18 amèn. Bondye retire nou nan lavi san sans nou te resevwa nan men zansèt nou yo. Alelouya nou konnen sa li te peye pou sa, se pa t avèk bagay ki te pèdi valè, tankou lajan ak lò. Senyè, mwen deklare, ou menm k abitye retire nou nan bagay san sans zansèt nou te kite pou nou, e nan tout vye maladi, tout jèm de maladi grann mwen te mouri kite, tout jèm de maladi granpapa m te mouri kite, tout jèm de maladi, si manman w mouri deja oubyen si l pa la, tout jèm de maladi manman m, tout jèm de maladi papa m eritye, mwen refize eritye yo, alelouya, mwen refize eritye yo, mwen refize eritye yo, o non de Jezi, mwen refize eritye yo, o non de Jezi, mwen pa eritye sik, mwen pa eritye tansyon, mwen pa eritye kansè, mwen pa eritye fibwòm, mwen pa eritye emoyid, mwen pa eritye kriz tansyon, mwen pa eritye okenn maladi, mwen pa eritye yo, mwen pa eritye yo, mwen pa dakò yo, mwen pa aksepte yo, mwen pa resevwa yo, nan le non de Jezi Kri de Nazarèt. Pou poze men w sou maladi a. Si se yon do fè mal, poze men w. Si se yon epòl, ou poze men w. Amèn. Glwa a Jezi. Si se yon tèt fè mal, ou poze men w. Amèn. Wi, Bondye konn geri. Wi, Bondye konn pwoteje. Amèn. Glwa a Dye. M p ap pale w yon bagay ke m pa konnen. M p ap pale w de yon Bondye ke m pa fè esperyans avè l. Amèn. Glwa a Jezi. 2001. 23 òktòb 2021, mwen te fè yon aksidan. Pou moun ki konn wè an videyo m yo ap wè videyo sa sou TikTok lan. Kò machin nan te kraze, kò machin nan te kraze. E men Letènèl fè m soti sen e sof. M pa gon ti grafwen sou po m. Lè m te vini epòl sa t ap fè mal. Kote sik bèl lan te rale m, li t ap fè mal epi m vini. Doktè a te ban mwen yon konprime, li te ban mwen oksikodòn. Oksikodòn lan se piman yon dwòg ke l ye. Lè m vini m pran li, m wè tout kay la ap vire. Paske se konsa lè l trè fò, se yon dòz ki te twò pou doulè. Epi m di dènye fwa m p ap pran l ankò. Epi m ale m kouche, m di Senyè, mwen konnen w se kawopraktè. Senyè, m konnen w se terapi. Senyè, m se sèvant ou. M bezwen terapi nan men w, paske mwen itil ou. M p ap mande w ban m gerizon. M p ap mande w ban m yon touche pou m al sèvi w, paske w konnen m ap sèvi w deja. Men m bezwen touche nan men w. Amèn. Glwa a Jezi. Mwen bezwen yon touche nan men w. Epi byeneme, lè m kouche nan aswè, menm le jou swa sa, ke m fin pale avèk le Senyè konsa, m di, Senyè, m bezwen w vin ban m yon touche nan shoulder goch mwen, paske l ap fè m mal anpil. E konprime sa doktè a ban mwen an, mwen p ap bwè l, paske li fè m prèske pèdi bon sans mwen, li fè m wè kay la ap vire, li fè m lou. Epi menm kote an m fin priye, epi dòmi pran mwen, mwen wè yon pèsonaj ki vini, li pran yon lwil, lwil yo konn fè manje a, epi li pran yon sèl fen, li mete nan lwil la, epi l rale ponyèt la, epi l rale rèl do m, li fin rale mwen, li rale pye m, epi m mande l, m di konsa m te fè, m te chèche yon pakèt fèy, èske m mèt fè tifi m nan benyen m? Li di konsa, up to you if you want to, but everything it's okay. Li di se si w vle, men tout bagay ok. Byeneme nan demen lè m leve, m ka balanse men m, mwen ka sekwe men m, m pa santi anyen, absoliman anyen, tout zo m pa gon kote k fè m mal ditou. Wap gade, gen moun ki fè aksidan, machin yo pa menm kraze jan pa m nan kraze a. Moun sa an koma, l al nan sal operasyon, operasyon sou operasyon. Kiyès mwen ye? Nan ki ras mwen soti? Bondye chwazi fè m gras. Lè w fè Bondye konfyans, li di tout moun ki met nan Jezi konfyans ki san mezi, delivrans nou asire. Li fè nou yon pwomès, m ap avèk ou nan tout detrès. Amèn. M ap avèk ou nan tout detrès. E sèlman Jezi, lè l di li avè w, li avè w pou bon. Lè Jezi di l avè w, li p ap lage w, li p ap neye. Amèn. Menm lè lamè a fon, menm lè lamè a laj, ou mèt kontinye konte sou Lesenyè. Amèn. Lesenyè p ap lage w. Kèlkeswa moun ki anba live mwen an nan lè sa, kèlkeswa abòne ki vin soti sou videyo sa, kèlkeswa kote w gon doulè aswè a, ke Lesenyè ba w yon touche. Amèn. Mwen deklare gerizon sou lavi w. Amèn. M deklare pwoteksyon sou lavi w. Amèn. Se pou refize eritye bagay rasyal, maladi rasyal, afè manman m te fè tèl maladi m fè l la, afè papa m te fè tèl maladi m fè l la, jamè m pa eritye l o non de Jezi. M pa eritye tout vye malediksyon jenerasyonèl yo, mwen revoke yo sou lavi m, mwen revoke yo sou lavi pitit mwen. Fè menm deklarasyon an tou, di tout vye malediksyon jenerasyonèl, amèn, mwen revoke yo sou lavi m, mwen revoke yo sou lavi pitit mwen. Yes. E maladi rasyal. Maladi grann mwen te soufri, pitit mwen pa ka soufri l. Maladi gran papa m te soufri, pitit mwen pa ka soufri l. Se dakò ou pa dakò l, se asepte ou pa asepte l. Amèn. Moun ki mete an Jezi yon konfyans ki san mezi, delivrans nou asire. Sa se si e sèten. Wi, li avèk nou nan tout detrès. Dieu est pour nous refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Alléluia. Oh, thank you, Father God. Hein? Pa dakò. Pa eritye. Pa eritye okenn maladi. Depi w rive kay doktè yo mande w, gran papa w te fè sik? Grann ou te fè sik? Ou di wi imedyatman. Menm doktè a di w imedyatman, wi, wi, menm. Se nòmal li fè sik. Se nòmal li fè tansyon. Se nòmal. Se nòmal li fè kansè. Li poko menm wè kansè a non men li gentan aktive l sou ou paske ou menm ou aktive l premyèman nan ou menm paske ou asepte l paske ou asepte l menm lè tout fanmi w te mouri nan kansè men kanta ou menm k anba live mwen la jodi an mwen di w kansè sa ki ap mache tiye moun nan fanmi an li paka tiye w e se pou leve men dwat anlè di kansè sa m pa eritye w nan fanmi an m pa eritye w m konn nan ki fanmi w soti ou kapab di Tout vye kansè ki nan fanmi Joseph, nan fanmi Val, mwen pa eritye nou o non de Jezi Nazarèt alelouya ou site non fanmi kote ou sòti an epi ou di mwen tèl maladi m pa asepte w, tèl maladi m pa eritye w, tèl maladi m pa resevwa w avèk le san de Jezi koule nan venn nou mwen deklare gerizon, m deklare libète, m deklare pwosperite sou lavi nou, m deklare pwosperite an bòn sante e pa lè la ak 40 ou plen lajan ou pwosperite non. Lè w an bòn sante, ou p ap mache nan famasi maten, midi e swa. Ou se yon moun ki pwospere wi, ou se yon moun ki beni wi. Ke Bondye fè w se yon milyonè nan sante w. Amèn. Ke Bondye fè w se yon miltimilyonè nan sante w, nan lespri w, nan panse w, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ke Bondye nan amou l, nan konpasyon l, kontinye beni w. Mèsi paske w resevwa l. Depi w resevwa l, w ap wè l. Depi w kwè l, w ap wè l. Yes, pataje l avèk yon lòt moun. Fè yon lòt moun viv li. Fè yon lòt moun tande videyo sa. Fè yon lòt moun rejwenn avèk videyo sa. Pataje l avèk yon zanmi w. Pataje l avèk yon kowòkè w. Di pitit dat w ap soufri. Dat w ap soufri, men deklarasyon an wi, bouch ou se pwofèt tèt ou ke l ye, lang ou kapab pote benediksyon, lang ou pote malediksyon pou ou menm ankò, amèn glwa a Jezi, lang ou, bouch ou se pwofèt tèt ou ye, pou aprann pwofetize sou lavi w, aprann pwofetize sou lavi w, w ap mache dèyè mirak agoch adwat, poutan mirak la anndan w, amèn, mirak la anndan w, tout kote w pase mirak la pase avè w, ou nan jèn yo di w jèn isi ou lòt bò, yo di w vè de nwi isi ou kouri, Pase wap chèche mirak, e poutan mirak la ou pote l anndan w. You carry your miracle inside your body. Huh! Ou pote mirak ou anndan w. Depi w kanpe w fè deklarasyon avèk la pawòl an men, mwen refize eritye tèl maladi, hein, mwen refize eritye ilsè destoma nan fanmi manman, nan fanmi papa, ou pa ka fè ilsè paske w refize l, ou pa ka fè kansè paske w refize l, ou pa ka fè fibwòm paske w refize l, afè tout Gade, fè deklarasyon sa. Di, Senyè, ou te voye m vini sou latè a tout pati nan kò m. M pa gon pati k pwale avan lè m. Non! Epi fè deklarasyon sa. Di, m pa gon pati k prale avan lè m. Afè fim, afè fanm ap retire matris, ou prale san matris. Non, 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 non. Jezi te voye w a tout matris ou, ou prale avè l. Jezi te voye m a tete m, m prale avè l. M pa gen tete k ap koupe, m pa gen pye k ap koupe, m pa gen men k ap koupe, m pa gen je k ap sòti nan mwen, m pa gen matris k ap sòti nan mwen. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Ha! Se, men, sa, benediksyon w lan la l chita. Ok? La, benediksyon an chita la. Malediksyon an chita la. Pwononse benediksyon sou lavi w. Pwononse sante sou lavi w. Byeneme, ou menm ki anba live, mwen ki anba live mwen nan la sa. Afè pou tèt w ap fè mal, di wouy, tèt fè mal sa ap tiye m. Non. Si w te konn di l, pa di l ankò. Pa pwononse lanmò sou lavi w. Okontrè, di tèt fè mal. Maladi a gen zòrèy pou l tande. Di m tèt fè mal, o non de Jezi ou p ap tiye m. O non de Jezi, rache, ale a tout rache rasin ou soti nan mwen. O non de Jezi. Ooh, vant fè mal sa ap tiye m. Non! O non de Jezi, vant fè mal ou p ap tiye m. Fibwòm ou p ap ka tiye m. Rache w a tout rasin. Rache a tout rasin soti nan mwen. O non de Jezi, tansyon rache w a tout rasin. Sik rache w a tout rasin. Kèlkeswa maladi yo di w genyen an, kèlkeswa story de dyagnostik ou an, epi repete l, di fè deklarasyon, di o non de Jezi, rache avèk tout rasin, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nou te pase avèk ou nan Women chapitre 8 vèsè premye. Pa gen okenn kondanasyon pou moun ki fè yon sèl kò avèk Jezikri, e pou di tout kondanasyon lanmò, tout kondanasyon maladi, mwen refize nou, mwen elimine nou, mwen anile nou sou lavi m, sou pitit mwen, o non de Jezikri de Nazarèt. Matye 15 vèsè 13. Jezikri di se pa Papa m ki plante plant lan, yo gen pou yo derasine l. Tout plant ki leve nan vant ou, tout boul, tout fibwòm, tout kis, ou gen pouvwa pou di l rache a tout rasin. Rache a tout rasin derasine w. Boul nan tete rache a tout rasin derasine w. M pa gen tete k pral avan lè m. M pa gen matris ki pral avan lè m. M pa gen pye k pral avan lè m. M pa gen ponyèt ki pral avan lè m. M pa gen zye k pral avan lè m. M pa gen pati nan kò m ki pral avan lè m o non de Jezi. E m ap prale nan lè Bondye vle pou m ale. Nan lè Bondye rele m. M pa pral avan lè m paske ou refize, ou pa pran lamò prematire, ou pa resevwa lamò fòse, ou pa resevwa lamò ekspedye, ou fè deklarasyon, di lamò fòse m refize w, lamò ekspedye m refize w, espri de mò, espri denfimite, mwen tounen w bak kay mèt ou, paske m pa asepte w, paske mwen pa asepte w, mwen pa asepte w nan lavi m, mwen refize w dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Se priyè deklarasyon pou fè. Pafwa n ap fè yon pakèt priyè repete. Hein? Eliz annik mande men, li di ke lapli pa janm tonbe. Se sa priyè deklarasyon. Se deklare pou deklare sou lavi w. Se deklare pou deklare sou lavi w. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye fè nou gras. E dènye grenn vèsè a, sonje se 1 Pyè, chapitre premye vèsè 18. Bondye retire nou tout vye bagay san sans zansèt nou yo te kite pou nou. Pouki ke Bondye retire nou ladan l, epi ou refize vye maladi ki sot nan gran paran, vye maladi ki sot nan ras manman, nan ras papa, ou refize yo, ou pa asepte yo, ou dezaktive yo nan lavi w, ou dezaktive yo nan lavi pitit ou, paske w ap sèvi yon Bondye ki gran, w ap sèvi yon Bondye ki pwisan, alelouya, w ap sèvi yon Bondye ki di li avèk nou nan tout detrès, kout ke kout pèsevere, mwen avèk ou nan tout detrès. Li se yon fanmi, li se yon zanmi ki di li avè w nan tout detrès. Lè kat la mare, lè bagay la pli di, lè bagay la parèt pli nwa, zanmi an rale kò l, amèn. Zanmi an lage w nan wout, men Jezi p ap lage w nan wout. Venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. E si w poko fè lapè avèk Kris, si w poko fè rankont avèk Jezi sa, si w poko fè zanmi avè l, mwen swete w fè sa le pli rapid ke posib. M p ap pale w de relijyon, m p ap pale w de relijyon, men m ap pale w de Jezi de Nazarèt ki konn delivre, Jezi konn geri a, Jezi konn opere san kouto, san sizo a. E de Jezi sa m ap pale w. Si w poko asepte l kòm sovè pèsonèl ou, fè sa le pli rapid ke posib. Lòm fè machin nan, menm mak machin nan, menm ane machin nan, li gen pwoblèm motè, w ap jwenn menm motè a, menm ane, menm mak. Li gen pwoblèm transmisyon, w ap jwenn menm transmisyon an, menm ane, menm mak. Sa m vle di w pa la? Hein? Ki sa m vle di w pa la? Si le Senyè ki Senyè, ki le Wa dè Wa, li kreye syèl la, li kreye tè a, avèk tout sa ki ladan l. Li kreye m a limaj li. Si m malad nan matris, l ap ban m yon matris tou nèf. Si m malad nan kè, l ap ban m yon kè tou nèf. Se reklame pou reklame pyès de rechanj pa w la. Lè m fè machin nan tout pyès ou benyen nan machin nan, w ap jwenn li de rechanj. W ap jwenn li menm ane, menm mak. E Bondye ki fè nou an, li gen de rechanj pa nou an. Men si w pa janm reklame l lakay li, li p ap ba ou l. Hein? Si machin mwen an pann motè la, m kite l kanpe nan pakin nan, m pa al dèyè motè a, m p ap jwenn. Se menm jan an tou, ou antre nan body shop lakay Bondye, ou antre nan garaj lakay Bondye. Di Senyè, se ou k body shop mwen, se ou k mekanisyen m, paske se ou k te kreye m, e ou k te plase tout ti zo nan kò m, e ou k te plase tout ti venn nan kò m. Senyè, m bezwen general check up lakay ou. Senyè, m bezwen touche lakay ou. Amèn. Senyè, m bezwen general touche. M bezwen general check up lakay ou. Senyè, mete m sou tab operasyon lan. Senyè, mete m sou tab konsiltasyon lan. Senyè, touche m. Senyè, geri m. Senyè, opere m. Se trè senp. Se trè senp, m pa di w shoulder sa. Se nan aparèy yo te ban mwen konsa pou m sot lopital la avè l. M pa t ka fè anyen men sik bèl la te rale m trè fò. E nan ti aparèy konsa l te nan ti sak. Epi yo mete yon bagay nan kou m. Menm kote m vini an m retire l, m di Senyè, m se sèvant ou. M bezwen yon bon touche. Paske m p ap mande w touche m pou m al travay pou mwen menm, m ap travay pou ou deja. M bezwen touche. Men bezwen w vin touche m paske m konnen w se yon kawopraktè, mwen konnen w se yon terapis, m konnen w se yon espesyalis, mwen konnen w se yon chirijyen, ou ka fè tout bagay. Menm sware a m fin pale a Bondye, li pran lwil yo konn fè manje a, li mete yon sèl fen ladan l, epi li rale m nan tout kò m, nan tout zo do m, epi m demen maten m sou kat pye militè m. Menm terapi m pa al pran. Pou moun ki wè jan de aksidan machin ke m te fè 23 oktòb 2021, ou si w poko wè l, w ap wè ti videyo sa nan paj mwen an. Sonje abòne ansanm avèk paj sa. Depi w abòne a paj sa, w ap toujou nan grenn pawòl pou nanm ou, pou lavi espirityèl ou, pou w fè wout la dans le nom de Jésus Nazareth. Zanmi m, frè m, sè m, fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans, sèl sa w bezwen. Moun ki mete an Jezi yon konfyans ki san mezi, delivrans nou asire. Sèlman fè Bondye konfyans. Ke Bondye beni m, ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye fè nou gras. Kote Bondye soti avè m, etap sa m ladan nan non de Jezi m ap soti. Amèn, yes. Wi, se pou fè deklarasyon konsa. Nan sa w ye a w ap soti. Amèn. Nan sa w ye a, w ap soti. Nan dezòd w ye a, m ap soti. Depi w kenbe l konsa, w ap deklare l konsa, ofiramezi w ap soti. E ou menm ou menm w ap pral etone lè w soti nan yon sitiyasyon ke w ye. Paske ou pwofetize a tèt ou, w ap soti. Pa janm di maladi sa ap tiye m, sitiyasyon sa m ye la l ap tiye mwen, oh sitiyasyon sa m ye la l ap fini avè m. Non, li pa ka fini avè w. Li pa ka fini avè w, paske le Seigneur dit nan Lik 10 vèsè 19, Voici je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Le Seigneur di anyen pa ka nwi m, se mwen k pou nwi yo, men anyen pa ka nwi m. E mwen k pou nwi yo. Paske se yon Bondye ki domine ni sou tè ni nan syèl la. Pou ke li domine nan syèl, ni sou tè ni nan syèl la, li ban m pouvwa tou pou m domine. Li ban m pouvwa pou m domine. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye fè nou gras, ke Bondye awoze nou, ke Bondye kouvri nou an manto de gras, manto Sentespri li, kote mwen deklare anba chak moun ki t anba live sa la, mwen deklare gerizon nan lespri w, nan panse w, nan kè w, nan nanm ou, nan lespri w, nan kò fizik ou, dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. Sa k fè m di nan panse w avan, paske se premye sa ki atake se panse w. Premye sa ki atake se lespri w. Lòske w an bòn sante despri, ou an bòn sante de panse w, enben tout kò a ap an bòn sante avèk le sang de Jésus, mwen deklare gerizon pou nou. Most of the time sou TikTok lan, se deklarasyon sa yo ke mwen toujou pase fè ansanm avèk nou. Men pou mwen pa kapab priye ansanm avèk ou, konekte ansanm avèk nou sou ligne de prière la. Konekte ansanm avèk nou sou ligne de prière la. Ou kounye a nou gen 2 nimewo ki kapab konekte ansanm avèk nou. Premye nimewo a se 786 272 20 02. 786 272 20 02. Sa se nimewo k ap konekte avèk nou sou ligne de prière la an dirèk. Dezyèm nimewo k ap konekte sou ligne de prière la, se 848 700 777 epi 15 70. 8 48, m p ap di l fò, m p ap di l vit pou nou ka gentan ekri l. 8 48 777 epi 15 70. A ki lè w ap jwenn nou? W ap jwenn nou 5 è di maten, w ap jwenn nou pou priyè midi, epi w ap jwenn nou pou priyè minwi. Amen. W ap jwenn nou 5 è di maten, w ap jwenn nou pou priyè midi, w ap jwenn nou pou priyè minwi. Konekte ansanm avèk nou pou nou kab lapriyè a la glwa de Dye. E si toutfwa tou ou pa gen chans pou konekte sou ligne de prière la, ou ta renmen pataje yon bi de priyè ansanm avèk mwen, ou kab ekri mwen oubyen voye yon odyo nan 786 532 56 36. 7 4 8 48 770 15 70. Mèsi, mèsi, mèsi. Bondye beni w. Si w te ekri non an, m ta beni w pa non w. Mèsi ou menm ki ekri nimewo a pou nou. Men yon byeneme rann nou sèvis la, li ekri non, li ekri nimewo a. On kapwaz, wi. On kapwaz. Kapwaz, voye non. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye fè w gras. Ou ka konekte ansanm avèk nou, ou ka ekri nou nan 786 532 56 36. E 786 532 56 36. Gen moun ki te di la, ki kòd la sè Fanette? Se sèlman w ap mete plis 1 devan l. Si w an Ayiti, m kwè si w an Ayiti, wi, si w an Ayiti, menm bagay, plis 1. Epi w ap mete, w anrejistre nimewo a, epi WhatsApp la ap monte. Amen. Men pou rele, m kwè si w ap rele 001 si w an Ayiti, si w Sendomeng se plis 1 sèlman, ou Chili ou Brezil plis 1 sèlman. Men apèl yo pa osi fasil, jan ke m di nou, m tout tan di l, voye yon mesaj, e n ap toujou kab reponn. Lè m di voye yon mesaj, lè nou gen moun ki ekri m sou inbox, TikTok oubyen Messenger, Messenger se pa kote mwen pase fasil ladan l sou Facebook. M ka pase nan Messenger maybe chak 8 jou oubyen chak 15 jou, men se sou plis WhatsApp ke mwen fè kominikasyon pase. Ou menm ki gen yon bi de priyè, ou bezwen pataje l ansanm avèk nou, e ke Bondye beni w. Le Désir, Bondye beni w, mèsi. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye kontinye fè nou gras. Mwen renmen nou anpil nan Jezi. E rele nou, n ap kapab ede w nan lapriyè. Ou pa gen anyen a peye, ou pa gen anyen a peye, ou pa gen anyen, absoliman anyen a peye. Nou pa machann lapriyè, e mwen se priye m ap priye pou Letènèl fè yon jan avèk tout moun k ap vann lapriyè, paske nan dènye tan sa, si w pa gen lajan, ou pa menm bezwen rele yon moun pou l lapriyè pou ou anvan menm ke yo kòmanse lapriyè pou ou, yo ba w Zelle, yo ba w Cash App, yo ba w non yo, bagay, yo ba w account. So, ou pa gen anyen, absoliman anyen a peye. E sèlman rele m, m ap ede w nan lapriyè. E tout dezi kè m, tout rèv mwen se pou delivre, pou ap vin temwanye anba live mwen yo, pou ap vin, oubyen menm si w pa anba live mwen an, pou ap pale de grandè Bondye tout kote w pase. Tout se pou glwa Bondye. Tout se pou glwa Bondye. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye fè nou gras, ke Bondye awoze nou, pasyon agreyab nou anba kontwòl Sentespri de Dye. Moun ki vle konekte avèk nou sou ligne de prière la, e frè Désir oubyen sè Désir, li ekri l pou nou anba live la, e nimewo anba live la, 848 777 15 70, ou ka konekte ansanm avèk nou sou ligne de prière la. Mèsi, mèsi pou flè yo, mèsi pou kado yo. Bondye beni nou, mèsi ou menm ki te like, mèsi ou menm ki te pataje, e mèsi ou menm ki abòne, mèsi ou menm k ap kontinye abòne ansanm avèk nou. Mèsi, mwen vrèman apresye jès lan, vrèman apresye kado yo. Ke Bondye beni nou. Mèsi, mèsi, mèsi ou menm ki beni mwen. Mèsi pou salitasyon yo. Waw, waw, waw. Mèsi pou gif yo. Mèsi, mèsi, mèsi. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye fè nou gras. Nou va live pou yon lòt lè. Priye pou sè Fanette, sè Fanette ap priye pou ou menm jan ke m di. Si se pou like, mwen t ap live. Si se pou follower ke m t ap live, monchè m t ap live 2 fwa pa jou. Paske lè mwen live, m gen plis moun ki follow m, plis like, m t ap live 2 fwa pa jou, 3 fwa pa jou. Men mwen pa yon moun ki live konsa konsa. Bondye ka enspire m, men sa pou m di, men sa pou m vin fè. E imedyatman nan enspirasyon ke l ban mwen an, konnen ke gon grenn moun kanmenm ki te bezwen tande grenn pawòl ke Bondye ban m relache aswè a. E nan lè, nenpòt lè m live la, se lò Bondye ban m grenn pawòl, konnen gon grenn moun li te vle tande l, epi mwen pa fè tèt di. M apèn fin tèmine ligne de prière la, Bondye enspire nan mwen pou m bay 3 grenn vèsè de gerizon sa yo. E gen moun ki gen boul nan tete, gen moun ki gen boul nan vant, e gen moun se pwòp maladi rasyal ke gen. Le Seigneur enspire m pou m vin bay 3 vèsè, 3 fòm de priyè ke yo kapab fè. Epi bon, mwen san tade, mwen monte live, mwen vin pataje l ansanm avèk nou. M pa yon moun ki planifye ni mete orè ki lè m ap live, ki lè m p ap live. Bondye di m live 2 zè di maten, mwen monte. Li di m live 3 zè di maten, mwen monte. Li di m live minwi, mwen monte. Li di m live granm maten, mwen monte nan lè Bondye enspire pou mwen monte a. Guys, ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye fè nou gras. Mèsi anpil pou likes yo. Mèsi ou menm ki pataje l, mèsi ou menm ki follow mwen. E kontinye follow nou sou YouTube tou. W ap ka jwenn tout priyè w yo. Lè w ap tande kote n ap priye pou ou sou non w, lè w ekri nou non w, monte sou YouTube la, abòne ansanm avèk nou. Ou p ap jwenn Fanette Joseph sou YouTube la, men w ap jwenn Rocher de la Délivrance International Ministries. Epi w ap wè menm logo sa. Menm logo sa, w ap wè se li menm ki parèt avèk logo sa, epi w ap abòne ansanm avèk mwen. Logo sa make Rocher de la Délivrance International Ministries, epi w ap wè gwo bib wouj lan, epi w ap ka abòne ansanm avèk nou sou YouTube. Epi, lè sa, nanm ou ap kontinye beni ansanm avèk nou. Mèsi a tout moun ki te rete pasyante ansanm avèk nou pou live sa pou aswè a. Priye pou mwen, m ap priye pou ou menm. Glwa a Jezi. Oh, jis site 3 vèsè yo. Oh, ou t an reta? Premye sa nou te bay, se Women 8, vèsè premye. Kounye a, nan pran okenn kondanasyon pou moun ki fè yon sèl avèk Jezikri, epi menm kote w fè deklarasyon w, di, Senyè, mwen m deklare, mwen anile tout kondanasyon lanmò, kondanasyon maladi ki te pwononse sou lavi mwen, sou lavi pitit mwen, sou lavi mari w, oubyen sou lavi manman w, sa w vle moun ou vle site non yo pou di w anile yo dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Aprè sa, nou te jwenn Matye 15 vèsè 13, kote ke Jezikri te di, si se pa Papa m ki plante pyebwa sa, e yo gen dwa pou yo derasinen l. Enben, menm kote a, si se ou menm ki yon boul nan tete, yon boul nan vant, di o non de Jezi, m deklare se pou derasinen. Tansyon, sik, se pou derasinen, o non de Jezi, nan kèlkeswa jèm de maladi a, ou di mwen menm Fanel Joseph, ou site non pa w, di mwen deklare se pou derasinen avèk tout rasin dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Dènye grenn vèsè a, se te 1 Pyè chapitre premye vèsè 18, kote ke Bondye te retire nou tout vye bagay san sans zansèt nou yo te mouri kite pou nou, epi Bondye te retire nou vye bagay san sans sa yo, kounye a ou menm, ou fè deklarasyon, di mwen refize tout eritaj maladi, tout eritaj kansè, tout eritaj fibwòm, tout eritaj kis, eritaj tansyon, eritaj kis, gran paran te mouri kite pou mwen, mwen pa asepte yo, m derefize yo, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Menm lè maladi a te tiye grann ou te tiye gran papa w, men kanta ou menm k anba live sè Fanel Joseph la, li pap tiye w dans le nom de Jésus de Nazareth, e se ou met sa nan tèt ou nan lespri w, sa kè m di, nan sante, nan lespri nou, nan panse nou, nan kè nou, nan kò nou, sante, paske depi w an bòn sante nan lespri w, w ap an bòn sante nan kò fizik ou tou. Depi w fè deklarasyon avèk lafwa, avèk asirans, ou di w kòmande l, ou derefize l, ou retounen l bak, ou pa asepte l, oken eritaj maladi dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ke Bondye beni m, ke Bondye beni nou. Mèsi, mèsi, mèsi. Mwen renmen nou anpil nan Jezi. Pou yon lòt live, pou yon lòt okazyon. Mèsi anpil. Nou pa ka pwomèt ou kilè n ap live. Petèt demen maten nou ka moute ankò. Petèt demen aprèmidi, petèt demen swa. On ne sait jamais. Men toujou, si w abòne ansanm avèk nou, lè nou pral live, nou toujou yon ti bout videyo sou TikTok la, nou fè konnen ke nou pral live. Mèsi. Bondye beni nou, bòn nwi, ou kache, ou kouvri, ou sere anba le sang de Jésus. Konplo kont lavi w yo pap reyisi. Kèlkeswa fòm ènmi an ta pran vin atake w aswè a, se pou Letènèl ba w yon epe a de tranchan pou ranpòte la viktwa dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ke Letènèl rann mete w an dife, ke Letènèl rann ou envizib, entakab, entouchab dans le nom de Jésus. Ke Letènèl ba w yon epe a de tranchan, kèlkeswa fòm ènmi an vini pou rache l, pou rele epe de Letènèl tranche dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bondye beni, Bondye beni nou, gwo bizou pou nou tout. Mwen renmen nou anpil nan Jezi. Mèsi.